Sa pou nou. Oh, se malerezman. Men se youn nan coach medam fotografi yo ki rejwenn nou e ki fè yon travay ekstraòdinè avèk medam fotografi yo. Yo plenyen ke l sevè, men l bay rezilta. Bon bagay. Mesye Alex Polynice. Èske li nan espas la? Mesye Alex Polynice. Malerezman, non, li poko la, men se youn nan fòmatè ki akonpanye medam ki nan domèn pilotaj de dwòn. Li avèk nou depi nan kòmansman pwojè a jiska kounye a pou pase nan faz pratik nou. Donk, li pa la aswè a, men se yon moun ki vrèman, vrèman espesyal pou nou an. Ok, alò, n ap rele mesye Maxon Michel. Alò, mesye Maxon Michel, li la, bon, m pa konn sou ki chapo pou m pale de li. PDG de CFAK, se youn nan moun, bon, ki se pilye de pwojè sa a. Se youn ki nan ekip pwojè a. E se youn nan fòmatè, moun nou wè k ap fè bri sa, se medam ki nan domèn graphic design. Donk, se fòmatè, se chouchou medam graphic design yo. Certificat de reconnaissance, ce certificat est décerné à Jean Maxon Michel pour avoir contribué significativement à la réussite du projet Digital au féminin porté par le CEFAC en tant que formateur. Fait à Jacmel le 25 mai 2025. Mesye Maxon, mèsi. Alò, mèsi. Ankò yon fwa, m ap mande nou pou nou aplodi yo pou nou, silvouplè. San moun sa yo, pwojè a pa t ap rive kanpe kote l ye la. Aplodi yo pou nou, silvouplè. Mwen ap mande nou aplodi yo ankò, silvouplè. E kote medam videyografi yo? Fè m tande nou. Aplodi silvouplè. Medam videyografi yo pou kont yo. Èske nou te kontan? Kote medam fotografi yo? Genlè medam fotografi yo te pi kontan ke medam videyografi yo. Ankò yon fwa, medam videyografi yo. M gen lenpresyon, tann, tann, tann. Kote medam graphic design yo? Pwogram sa li fèt pou medam yo e avèk medam yo.